Ponte ahí. Ya. Fuego, fuego, fuego. Vamos, vamos. Nos fuimos. M pa ka kouri, m pa ka kouri, mesye, m pa ka kouri. Mesye, fout mesye, vin antre, nou pèdi, mesye, rantre. Fè sa, fè sa, fè sa. Piti sa, men pa janm nan bagay. Vini, vini, mesye. Nan sa, vini, chita la, mesye, kanpe la, kanpe la, mesye. Mwen m dekouraje nan bwa sa, wi. Ale lwen. Ah, mesye, frè la, mesye, piga nou pale, mesye, chita la, mesye. Chita la, mesye, nou pran dò. Oh. Woy, woy, genlè pye a misye frape. M pike ba yo, mesye. La, nèg, ou kouri twòp, nèg. Mesye, gwo, gwo chwal konsa. Fè twò pikan. E ou sa w fout gen? Trankil, mesye. Mesye, m ap di nou bagay. Poze, mesye. Chita la, nèg. Konsi nou fin kouri, epa nou poze. Lè gwad pran nou, voye nou Ayiti, se mwen k ap. Mesye, trankil, mesye. Mwen prefere yo fout voye m Ayiti, Bondye ki fè yo di manje desann, yo di manje a desann. Pou mizè nou fout pase nan wout sa, mesye, n ap bat gwad pa pran nou, gwad pa rive ansanm ak pou lè gwad pran nou, voye nou tounen, mesye. Pou malè di 25 goud li anba moun la. Enben, fè kè a nou poze nou deja nan wout, mwen lajan m ap pèdi. M ap pèdi. Anben banm kou non. Fout pè la nèg. Mwen m pap dakò m tounen Ayiti sou kontwa de apa. Gade, e pa lajan nou te banm pase sa, lajan nou rete nan pòch an nou, lakay nan Menm pale nou pa menm konnen kòman pou nou pale ake moun. Genlè nou panse moun se timoun. Enben sou sèvis m ap rann nou, fò nou pran kè mesye pou nou rive. Lòt ap pran kòb la tou, ou pa te pran, ou pa te pran. Nou te ban w kòb la? Se pa lè m rive m ap touche. 200 goud la nou te ban m nan tèks sa te ka fè pou m pran rak la. Lè mwen move kalòt yo se mwen k ap pran yo wi. Nou pa konn yon bagay sa yo? Enben, nou te deja kite lakay nou, nou te deja konnen se rak nou te fè. E pa nan machin nou ta prale non. Chita mesye poze. Se sèl la pou moun pale ake m mal konsa. Tande, tande. Pase moun pa sou dyèl ako. Mwen, ou pa ka pase kote ake mwen, se sèl raje m ap wè. Tande, m pa ka pran, nou gen paspò? Nou gen kanè? Mwen m ka pran lari a jan m vle men nou menm nou pa ka pran. Menm konn tande yo di konsa moun yo ba moun machin pou moute wi. Di nou m ap rive ansanm ake nou kounya la. Pou m pran machin ansanm avèk nou, n apre, n apre, se yon lòt pwoblèm, se yon manti m apre ba nou. Di nou m p ap pran machin, se yon lòt pwoblèm. Tanpri sa m di nou, nou prèske rive. An nou mache toujou, n ap pran machin. M apre ba nou moto, m apre ba nou moto, mesye, m apre ba nou moto, se pou nou tann. Men èske nou wè bagay yo fasil antre nou menm? Nou wè bagay yo fasil? Si peyi an m te bon, sa m ta pral vin fout. Enben se paske peyi an nou pa bon menm ki fè n ap pase mizè sa, nou pa bon reskonsab, nou pa bon gouvènman pou ki pran tèt nou menm. Se sa m a di mèsi, se li k ap fè m chivi vin pase. Sa ki te dwe nan fanm pou e ba fanm gwòs. Fout koupe l. Ou pa bezwen koupe l pou sa. Tande mwen depi avan yè swa m nan bwa m grangou, mwen pa de grangou mwen grangou. Enben tann, m ap dèyè m ap achte ti bagay pou nou mesye poze, m ap achte bagay pou nou. Moun li la tande avan la, yon pa jwenn pou pran la, dèyè chat ou ye w ap achte ti bagay pou nou pou nou manje, deyò a mesye poze trankil, nou pa bezwen diskite, nou pa bezwen anyen, tann. Bagay yo m konnen bagay yo pa fasil mesye. Bon monchè bon se ou, se ou m te mete. Mwen ta fout rete kò nan la vin kriye pou pou. Lage reziyen, lage reziyen preske mouri la. Enben sa w fè la. Mesye, tande, tande mesye. Si n ap anmède mesye m ap fout kite nou nan raje a m ale. Non pase, pase, E pa konsa, e pa konsa, pa pale ake nou konsa. M ap kite nou nan raje a mwen m ale. Lè m ale m kite nou chen ap manje nou nan raje a oubyen yo tchwe nou nan raje a sa zafè an nou. Pase, pase. Fò w konnen m gen lam k ap gate lakay mwen E poukisa w pa te rete manje lam se. Kèt mesye, sa fè konbyen jou m poko, m pa pran nouvèl moun yo, m pa pran bon nouvèl pastè a menm, m pa konnen sa k ap pase, sa fè plizyè jou sa. Bonswa konpè. Oh, bonswa kòmè, kòman w ye? Wi. Nan abite? Wi. Ah, m pa gen bezwen mande w la. Se kiyès ou ye menm? Bon, ou te di m konsa, frè m nan t ap rive nan 3 jou, men jodi a fè 7 jou, m pa konnen si l pa mouri nan bwa, kòman l ye, kòman l pa ye. Ah, mwen menm tou, sa fè 3 jou m ap rele pastè a, m poko janm ka, poko janm ka kominike ansanm avè l. Non, se vre m te konn kominike ansanm avè l, men jodi a sa fè 3 jou m ap pale ansanm avè l, m poko ka jwenn li non. Bon mezanmi bagay sa fè m pa dòmi, m pa manje, m pa ka di si l mouri nan bwa ke si l pa mouri paske nan vini nan bwa sa tèlman danjere Sendomeng sa w wè a si w pa pridan w ap mouri paske mwen m pa konnen si l mouri ake si l pa mouri nan bwa. Bon sa nan moman la m pa ka ba w yon vrè rezilta paske m ap rele pastè depi 3 jou m ap rele l m pa jwenn li. Men se 8000 goud m ba pastè a, frè m nan te sipoze rive deja men jodi a fè 7 jou li nan bwa m pa pran nouvèl m pa tande l, m M rele pastè, m pa ka tande pastè. Bon, li toujou fè bon vwayaj, li toujou fè bon vwayaj. Bon vwayaj, se yon moun m abitye ansanm avèk li, li toujou fè bon vwayaj. M panse sa petèt arive nan moman an, petèt bwa, wout la ka di, epi sa ka rive. Men li toujou fè bon vwayaj. Anben, se sa m te vin di w, m pa rete non. Enben, ale, pase m gon moun m konn rele, m konn gen nimewo l, m ap chèche mwayen pou m wè si m jwenn li. Si m jwenn li, si m jwenn nimewo l, mwen m a fè w konnen. Anben, ok, konpè, m ale. M a fè w konnen. Enben, ale, pase bòn nwit. Enben, dèyè lajan nou vini, nou vin dèyè lajan pou nou fè. Bouki, nou peyi, si lakay mwen te gen a viv, kote se la m te vin pase bwa, men pikan barakoun, pikan tout men vye pye gade, menm dlo ki dlo nou pa jwenn pou nou, dlo trete pou nou bwè, se dlo pi, dlo tiyo, e nou gen prezidan. Nan tout peyi yo, prezidan yo mete dlo lakay a moun, yo ba yo kat de kredi, yo ba yo aksè pou yo achte kay, tout bagay nèt. Nou menm nou pa gen yon gouvènman ki kanpe pou nou. Prezidan ki Mwen m ap bat m ap sove ansanm ak nou. Prezidan, e pouki nou pa di se nou menm vòlò yo, nou menm k ap chita e fè raketè a tou? N ap fè, e pa raketè, sa raketè m ap fè la. Nou tout, nou twa e nan nou tout li ye, e pa sèl nan prezidan li ye non. Prezidan pi mal. Si prezidan mete yon bagay pou nou fè, nou tout a ka defann tèt a nou alèz. E poko gen anyen, tann talè, tann mesye, tann, tann, fè vou ke fè kay nou poze. Gade nèg k ap kriye, michon raketè yo mèt kwè m se pou vòlò kite lakay yo. Monchè, e pa vòlò nèg, jodi a fè nou 3 jou nan rak la, e li pa te gen lajan nan men l. M pa nan, m pa fè sa. Pe la mesye, pe la mesye. Mwen, depi youn nan yo fè m tounen lakay pastè. Nou pa vle, pastè a voye pou moun wi. Kòmanse, m pa ba nou djòlè. Tout nèg ki pran pòz mechan yo mesye, mwen, se pou nou ka konprann se chèf an nou m ye la nan moman la. Ah, ou ka chèf an nou, ou ka pa ka frape nou. Apre sa m ka pran nou avè move kout bwa kounye a la. Premye nèg m ka kase tèt a se ou menm. Mwen m pa nan bagay sa, m pa timoun a moun. Ou pa timoun a moun men sa k ap mennen w. W ap mennen m se vre, mwen men se kontan banm kou mwen lè m rive m ap rele manman m tou mwen Bondye ki fè manman m pa jwe tou. Manman w pa te ban m lajan pou m te vin ansanm ak ou non se lè w rive Sendomeng sè w la pa ban m lajan wi. M gon ti bagay nan pòch mwen m poko bay se pou nou tann mesye pou m ka achte bagay la pou m ba nou manje. W ap tande koze. Apre sa mesye, ban m di nou byen. N ap mache, n ap wè kote nou fè ti poze a la, n ap mache, n ap pran rak la pou nou sòti. Kote nou fin sòti a mesye, kounye a m pa ba nou manti, li manke nou yon jou pou nou rive. Yon jou ankò? An demen si Dye vle, n a prale. Leve mesye, leve kanpe mesye pou n ay mache. Ankò? Nan mizè ankò? Pastè! Mache, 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 mache. Vini, vini, mesye, pa pale, pa pale, mesye, pa pale, pa pale. Mesye, vini, chita la, mesye. Chita la, men la, men la, men la, chita, mesye, koupi la, koupi la. Nèg la fout, mwen mennen m lakay m wi. Met koupi la, met koupi la. Chita la mesye, koupi. Chita, tout nèg chita mesye, chita trankil. Chita la nèg, pa bezwen ale lwen nèg, chita. Chita la nèg, chita la. Gade mesye, koute mesye. Chita nèg. Se pa fout mouche kalòt wi mesye. Chita la, chita la. E mesye, m konnen bagay yo pa fasil. Ou wè kote m sot ak nou vin sere nou la. Fon ti chita la mesye, m al dèyè yon ti bagay pou nou, pou nou bat dezan nou la pou nou ka manje. Ou tande? M ap vini, m ap vini kounye a la, pase m gon ti bagay nan pòch mwen ki rete mesye, nou wè tout lajan fini. Ok. M ap vini, m ap vini mesye. Senpleman nenpòt bagay, pinga nou ale lwen non. Pa kouri non. Pa kouri. M ap vini mesye. Poze mesye, m ap vini. Tande, m ap vini. Ok. Pa pale, sèl bagay mesye, pa pale mesye. Pinga nou pale. Mesye, i gen nèg la, i gen lajan nou pale mal avè misye, gen sa lè l ale pa vin tounen chèche nou ankò non mesye. Saludos. ¿Cómo se está? Eso, que yo tengo un par de muchachos ahí, yo vengo a comprar par de bizcocho ahí para salvar la vida de ellos. Necesitamos tres, nada más dos galletitas de eso y tres bizcochos de eso. Ahí están los tres. Ah, ok. Ponme una fundita, por favor, para yo puedo irme a salvar esa la vida de esos muchachos que están en el monte ahí, tú sabes. Ok. ¿Cuánto hacen eso? 25. Ok, 25. Ahí, gracias, mi hermano. Buen provecho. Gracias. Mesye pou dat nèg la, pou dat pasaj dèyè ti bagay la. Ou wè kote li vin mete moun nan bagay kaka, moun kaka prèske endispoze moun la. Non men mesye fò nou reziye nou. Se la nan nou akay nou. Men yo ka pale prezidan mal. Yo tout la son bann vòlò yo ye wi. Mesye, kaka santi. Bon mesye sa pou nou pa, sa nou di pou nou di nou pa. E si fout kite nou nan rak la la ale. Men pou dat li fè sa nou pa janm. E vre, li bon moun vre. Nou t ap pale. Ki bon moun, ki bon moun nèg, ki bon moun nèg la, bon moun nan pise an wè kaka li vin mete moun chita. Anben nou mesye nou pa konnen bon moun. E ki nèg ki t ap, mwen nèg la ki t ap pale rèd ake la, mwen se swa nou tiye m nan rayi oubyen m tiye nou. Ou pa tiye moun nou ka touye. Nèg sa yo gon mòd depi yo ap vini nou panse timoun ye timoun a moun. E bann dan raje a sèlman pou nou fè frekan ake moun wi. Mwen twalèt, mwen twalèt la se ti frè m ye, tonnè kraze m menm pè twalèt sa yo mezanmi. Ki twalèt sa? Ti frè kaka ye gete. Non, non. Miche on raketè ye. Mesye, pa te di nou pinga nou pale, mesye. Ou pa ka. Fè la, fè la, fè la. Si m pa di nou m ap vini, nou pa te ka tann. Men kote w pran moun ou mete moun nan tou sa, ou ka ka vin mete moun chita la tou. Men si m pa sere nou la, e lè chèf pran nou. Mesye, se pa pou anpil tan. Mesye, leve, men on ti kokonet m sot achte pou nou. Nou p ap chita manje bagay sa la non, nan bagay kaka sa la. Mwen pito nou ap mache, m te gon nèg, m te gon nèg, on kouzen m te gen. Kanpe nèg, son gwo cho konsa nèg. Ya misye gen gwo. Gen nèg. Che nèg. Ou vivan twòp tande nèg. E, kounye a tande. M te gon nèg an, m te kite nan wout la la. Kounye a, pandan m t ap vin avè l otrejou, m pa t ka monte ake chemen an te wo. N apre, li pase tou pran misye pandan n ap mache, n ap manje bagay la mesye, n ap tou mache nan wout la. Ann ale, ann ale, Ban m di w pastè, nèg sa yo pa gen gou. Men ou mèt pran sa pou nou de. Mwen se twa pou ban m wi. Twa pou ban m, enben, men ou mèt manje sa pou ou sèl. Men, ann ale, ann ale, ann ale. Ti gran gòl fout li. Mesye, ann ale, ann ale, pase pran nèg la mesye. Kite nèg la, nèg. Mache mèd, ou fout vivan pase ki. Se tankou moun nèg voras mesye. Ou pa konn fout wè manje lakay ou, mache. Mache, ann ale. N ap pase pran nèg la, vire la mesye, vire la. Sa nou fè? Sa n ap fè? N ap pase pran nèg la mesye pou n ka ale ansanm avè l. M pa konn sa m ta fè non. Kouzen m lan deplase kite m la. E li te mete m la on kote, nèg yo leve yo sòti. M pa konn kisa m ap fè la non. M pa konn kisa m ap fè. M pa konn kisa m ap fè. Kouzen m lan ap vin chèche m kanmenm paske li te di l ap vin chèche m. Ke nèg yo deplase yo kite m la pou kont mwen. Jis a 5 è. Mwen, jan nèg yo viv la m pa ka viv konsa paske kanmenm fò kouzen m lan vin chèche m. Fò kouzen m lan ta vin chèche m. Fò kouzen m lan ta vin chèche m. Kèt. Mesye, se la m te di nou n ap vini an, se la kouzen m nan rete, se la m ap vin chache l la. Woy, woy, men kouzen m. Kouzen, kouzen, kòman w ye la, nèg, kouman w ye, nèg, di m non, papa, m te sonje w, nèg, m te anvi wè w, nèg. Nou la, e monchè, nèg, kote w kite m la, nèg, e m ap pase mizè, yo fè m leve bonè, yo fè m leve bonè kite m deyò, kite m deyò, yo gen pou yo vini la jis 5 è pou yo bwè yon ti bagay, pou yo ban m yon ti moso ladan. Monchè, m konnen ki mizè w ap pase. M konnen ki mizè n ap pase, mesye. Men m pase mizè anpil ak nèg sa yo nan rak la, mesye. Misye ki rete la? Wi, se misye. E pa la li rete non, se la m te kite l. Se la m te kite misye, se li nou pase chache a. Lè lapli tonbe ou pa mouye. Ayisyen gen mizè pou pase, kote si a moun ap vini an? E pa de mizè misye ap pase. Konsa mesye m mèt tounen. Non monchè, e pa pase, e pa m ap vini monchè, nan vil w ap wè wi nèg. Sa vle di nan rak la m kite misye, ou konnen nèg sa yo nan rak la y ap travay nèg sa yo, ou konprann. Kounye a n ap degaje nou mesye. M deja konnen bagay yo pa bon pou nou, se pou sa m pase chache w la pou nou ka ale. Mesye pè la mesye. E kote w ap pral nèg? Kote w ap pral? Nan lakou a moun yo. Misye pa bon moun nou pase, ou pran men fè Ok, ok mesye kounye a ann ale mesye paske se nou pa ka rete nan lakou a moun yo se sa n ap fè mesye ann ale. Ok, ann ale, ann ale mesye, ann ale, ann ale. Ann ale mesye nou pa ka rete anpil. Lè nèg yo pa la nèg yo ta remèsye yo pa la. Ann ale nèg. Misye vòlò nèg kite fout afè a moun yo nèg. Está pareciendo nada. Está en casa, los trabajos y todo. No hay vida por ningún lado. consiguiendo cuarto y uno, nada, no se ha aplicado nada. Está, loco, pero tú sabes cómo está la cosa. Chacho, está malísimo para acá, loco. Sí. Yo, no sé, yo estoy en otra vaina ahí que no encuentro ni qué hacer ni nada. La cosa está muy fea. Se la n ap prale, se la n ap prale, se la n ap prale, ven ici. ¿Qué fue? Cruzando. Ey, kanpe, mesye, kanpe, mesye, kanpe, pa kouri, mesye, kanpe, kanpe la, mesye, kanpe la. ¿Y qué? No, tú sabes que ahí busca uno de su camino. Es mía esa mochila. No hay problema, coge suya. ¿Y esa otra mochila? No, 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 no. Ay, Dios. Ay, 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 misye tiye nèg la, misye tiye nèg la, mesye. Misye tiye nèg la, mesye. Misye tiye nèg la, mesye. Misye tiye nèg la. Wè, ay la, mesye, lè m ap di nou bagay la, mesye. Lè m ap di nou sa, mesye. Wè, mesye. Mesye, wè, wè la, mesye, sa se on bagay tris sa ye, mesye. Misye tiye nèg la, mesye. Apèn m pase pran kouzen m nan la, mesye, pou m al sove lavi a nèg la, pito m te kite nèg la, pito mesye, men kon a nèg la mouri, mesye. Ay, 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 ay. Mesye, nèg la. Kouzen, kouzen. Enben nou pa ka fè anyen. Enben nou pa ka kite nèg la, annou leve nèg la, nou mete l la, mesye. Annou leve nèg la. Annou leve l, mete l la. Nou pa ka kite l la, nou ka mete wi. Bon, nèg la deja mouri, an. Ya nou ko dekouraje kounye a, m dekouraje kounye a. Bon, si nou dekouraje, si nou rete la, e si nèg yo tounen mouda nou, yo touye, yo touye, yo touye nou nèt. Tout nèg yo touye nou. Mesye, ann ale, ann ale, mesye. Ann ale nèt. Ann ale nèt. Ann ale. Wè, nou ta pral pran moto la, mesye, nou pa. Mwen m pap chita la, m pap chita la. Chita, mesye. Fò nou poze san nou, mesye. Èske nou ka mouri san kwè nèg la, mesye? M pap chita. Èske nou ka mouri san kwè nèg la? Di m non. Di m èske nou ka mouri san kwè li? Èske nou ka mouri? Mesye, mesye, mwen avè nèg la, mesye. Sa fè m mal. Ban m di w menn. Bon, jan nèg la mouri la menn, jan nèg la mouri la, nou pa youn nan nou menm, m pa wè youn nan nou n ap rele kouzan nou, kouzan nou, mwen. I pa kouzan m vre nèg. I pa kouzan m vre nèg, nèg la pa kouzan m vre, sa vle di se vini m t ap vin ake nan wout la, depi nan wout la m gentan ap trete kouzen ansanm avè l. Kounye a m pase pou m te kite l la kounye a pou m ka, pou m wè sa m te ka fè pou li, pou m delivre l. Se paske i pa kouzen w lan ki fè w pran l ou kite l nan raje a, epi men nèg la mouri, epi men sa pa menm fè w mal menm. Kisa m te ka fè pou li la? Nèg la deja mouri, èske m ka pran l pou m al ansanm avè l? Ou pa konnen si m pa sove kou ansanm ak nou la, nèg la, nèg yo ta touye nou tout nan menm la. Men kounye a lakay konnen nou anpil, lakay. Lè yo touye nou nan menm la, mwen kisa m ta fè? Tann mwen, tann mwen, si se ou, si se ou yo te touye a, kisa w ta fè? Ou nèg la deja mouri, pou m kite nou la, lòt nèg la vini, lè li rale zam a li touye nou, ou t ap dakò pou mouri? M delivre lavi an nou la kounye a. Kounye a chen ka pral manje nèg la la. Enben, nenpòt moun ki pase la, aprè li pran y entere. Ayisyen nan Sendomeng la. Nenpòt moun ki pase la, aprè li pran y entere. Epi gade mesye, m ap di nou byen. Ou wè tout mizè n ap pase la? Nou tout se paske lakay nou pa bon. Nou gen yon prezidan ki pa bon, nou gen yon gouvènman ki pa bon. N ap pase mizè, si yo te mete travay pou nou, pou nou te travay. Poukisa se sèl prezidan ap di, ou pa di se gwo vòlò, gwo tèt yo tou k ap mache. Ni gran nèg yo, ni prezidan. Si prezidan te bon, se pite, si prezidan fè peyi a mache, nou p ap pase mizè konsa. Y ap mete travay pou ti jèn yo travay. Men nou rive lekòl, nou fini lekòl, nou pa ka anyen. Pou n al lekòl, pou nou jwenn yon djòb. Opozisyon tout bagay nèt kisa yap mande gason se masisi si gen yon fanm se fanm yo fè bagay ansanm avèl yon bagay sa pa bon menm prezidan pa bon li pa bon gouvènman lakay nou pa bon paske gade mizè nap pase nan isi a nan sendomeng men gade mizè nap pase si lakay nou te bon si prezidan te pran an chaj de nou menm nou pa tap pase mizè sa yo konsa gade se nan peyi lòt moun pou nal chache manje pou nal viv bagay sa pa bon menm paske m ka di w gouvènman se pou tande ou menm. Ki la prezidan Prezidan Jovenel Moïse fè pou nou travay pou nou travay pou nou manje. Ou wè sa m ap di w, ou wè sa m ap di w la, sa pa ka pase konsa. Fò m al tire revanch a misye kanmenm. Paske se yo, menm lè e nan wout la ou pwase ou pran misye, men kanmenm fò m tire revanch la. E pa isi pa an nou ye, e pa isi pa an nou ye. Enben kòman w ap tire revanch la? Kote w ap wè nèg sa yo pou tire? Nan bwa m ye, nan bwa m ye, m ap reziye m mouri pou misye. Mwen menm ki di w sa. Bon, antouka, nou pa gen pwoblèm. Si ou vle mouri pou misye, nou mèt mouri. Mwen m ap sove lavi a nou pou nou ale. M asèpte mwen menm. E si kounye a se mwen menm ki te mouri la, kòman fanmi an m yo ta wè? Enben, nou tout te ka pase menm jan. Men, depi nèg la twò cho nan gwoup la, nou chofe. Nèg la kite madanm pitit, manman k ap dòmi anba vye kay tach, y ap chèche lavi miyò, kite Ayiti pou l rantre nan Sendomeng a pye, pran bwa, pika pike l. Men kounye a pou granmoun li tande Ayiti, kounye a lè w rele nan telefòn, pou yo tande se mouri l mouri. Enben se paske peyi a pa bon. Se sa m ap pale nou la, se gouvènman nou pa gen. Si nou te gen yon gouvènman ki pran nou an chaj pou te ba nou travay pou nou manje, pou nou jwenn manje lakay nou, nou pa t ap sòti vin chache lanmò sa nan men dominiken. Nou pa t ap pran imilyasyon sa yo. Nou pa t ap pran yo. Fò nou gen yon nèg an chaj pou kenbe nou pou travay, pou mete travay nan peyi a pou nou bon. Jay deja mouri mesye, nou pa ka fè anyen. Reziye nou mesye, ann ale mesye, paske nou pa ka rete la pou yo pa vin touye nou nan men nou mesye. Ann nou kontinye mesye, ann ale. Leve mesye, pran kouraj, ann ale mesye. Enben ou ka tounen kote w ye a. M ta fout machèt tout touye tout otorite. Wi men son chen mwen kote. Li te met son chen mwen kote nan la a, mwen m ap fout tiye, m ap fout goumen m tiye. Si gwo tèt yo mete travay pou nou te travay, nou pa t ap pase mizè konsa.